Lè zuzu sa yo rankontre sa nou fè? Ou wè figi ou wè figi Rutshelle? Oh mezanmi! Gad on lòbèy nan videyo mezanmi. Rutshelle c'est mauvais. Nou vin fè zong nou. Wi, nou vin met frechè nan djaz la. Depi w wè l mete linèt la konnen gon lòbèy ki pral pete. Depi w wè Rutshelle, depi w wè Rutshelle mete linèt la konnen yon lòbèy pral pete. Salut tout le monde et j'espère que vous allez bien. Meli wi. Nou menm ki an Ayiti m espere ke nap mete mask, nap lave men nou, nap toujou kontinye bwè ti te a paske guys. Ti te a enpòtan. Yeah now it's very serious. Konsa Rutshelle gen l bèl konsa men m pa pran sant bouch li non li menm. Men pa pou dat m la m pa pran sant bouch li nou vin fè zong. Pa gen pwoblèm mezanmi. Oh guys, m poko manman na tou twòp. Nou pa bezwen met nan bouch m pa pran kenn sant. Avan san kò ban mwen. M manke mouri wouch tonnè a m manke mouri m pa pran sant anyen. Gon mesye k manke tiye m maten an. Je gingòl kan je vi la dyòl. Je gingòl wè wè. Bon sa nou gen la. M ap fèmen gade m ap fèmen ti tèt lay la. So guys, m tap di nou, toujou kontinye bwè ti te because it's very important right now. Nou menm ki an Ayiti sitou, nou wè ke peyi an fèmen, lave men nou, toujou pran dezenfekte tout sa ke nou touche ak men nou, epi pran swen tèt nou. Paske si nou pa la, mwen m pap egziste kòm moun, m pap egziste kòm atis. Natoutou pap egziste. Paske se pou nou, nou la. Ok so now kite m ba nou blag m wè Nathou la pandan m vin fè zong mwen I'm like eh epi m retire mask la m retire linèt la m di e mwen wi so depi lè a la se blag n ap bay kite m di nou ke album mwen an ap soti 18 juin pwochen e osi je sors un nouveau clip Et il y a la chanson M pa la ankò qui est disponible sur YouTube, sur toutes les plateformes digitales. Donc supportez, écoutez la chanson. M konnen gen anpil moun ki deja di ke yo renmen. Apa m pa wè kòmantè yo Nathou? Ou bezwen wè kòmantè? Oh! Se lè m vle m fè kòmantè a parèt wi. Sa w pèdi nan kòmantè? Te kwè se ou ki tèt dlo a. Sanble bon moun chita bò kote w pou w pa pran kenn sant anyen. Waw! You smell good! Enben fò nou santi bon. Afè bouboun gripez bagay. Nou pa ka nan sa. Nou pa ka nan bouboun gripez. Ou gade m chita bò kote m pa gen kenn zwazo. Pa gen kenn 5, pa gen ni 8 zwazo, ni 13, ni 22. Oh, Afè de zwa. De moun m renmen kwaze. Oh, thank you guys, thank you. Yon vye fi m si tèlman renmen m pich kannèl model yo manke arete m la. Bèl istwa, rakonte bagay la Rutshelle. Yo manke tiye nou. M pa la ankò, wi, M pa la ankò, c'est une très belle chanson, vraiment sweet, qui est disponible sur toutes les plateformes, sur YouTube. Ale eseye ban m love lan. Nathou, kòman w ka mete link lan la pou yo gade? Link lan, ou menm ki pou mete l. Sa w ap di m la tèlman m fò nan mete link. M pa monte nan paj mwen an nan Chachou Creative pou al mete link lan, di m mete link. Bon Rutshelle, sa w pran bezwen avili m la nan mete link? Se ou timoun pou nan mete sa Rutshelle gen bèl konsa mezanmi e pa de lòbèy non ki pa gen nan videyo non ou depanse kòb pou fè videyo sa videyo sa m sot gade la son zenzenn. It's a beautiful video. Mezanmi woulo k te gen la. Anpil lajan, anpil, anpil. Okipe moun yo non se pès yo ye. Moun an Frans ou pa wè. Pa okipe yo. Bon l ale. L ap rete pou kont li m pa manyen anyen. Peze bouton pou kraze bagay la. Oh oh gade sant bouch a jan fi a santi bon gade pwoblèm. M tande tout ti video M tande tout ti videyo m yo l genyen yo. M di sa w pèdi nan videyo m Rutshelle. Wi, lè konsa ou voye ti videyo pou mwen. Wi. Lè Rutshelle wè m li kenbe m li di men Nathou! Moun m renmen anpil. Wi, m kontan, m kontan wè w. Si w wè jan Rutshelle bèl pitit on ti kal pantalon m pap moutre nou pou nou pa pran feeling I'm waiting for her. M pap moutre nou pou nou pa pran feeling fi a gen mari. Eskize nou sou mwen fi a gen moun. Men m avili w. Mezanmi gad on pwoblèm. Bon mezanmi avilisman sa bon se èske ou te prezante m. Mezanmi ou pa bezwen mete men nan bouch paske pa gen sant. Ou ap touye m jodi a. Mwen k ap touye w. Pinga w pipi sou w non pa gen ekstra kilòt. Mezanmi gad on zen nan Miami. Gad on zen mezanmi. So guys, m fèk lage link lan anba a. Kote li ou lage l epi w pa fè m wè. Attends, attends. Bagay yo ale vit wi isi a. I know, I know, I know. W al lage link ou pa di m sa pou m se, pou m bagay pou ou. Mete l pin pou mwen, m ap relage l ankò. Kounye a ou ka pin. Kote l? Ou mèt tann, li pral parèt la. Kote l? Sa m konnen, l ap vini. M poko wè l non. Enben ekri Rutshelle, men ekri link lan. Ekri link lan pou lage. M ap salye 2500 moun. Share live la pou l rive 5000. Ban m share li. Let me share the live. Ou mèt tann, li pral parèt la pou lage. M ap salye 2500 moun. Share live la pou l rive 5000. Li pa ti bèl non, Rutshelle pa bèl. Ah, ok, now m share live la. Rutshelle gen bote nan kò l. Ti po Rutshelle bèl. Fè wòl la wi Rutshelle. Pwoblèm li bezwen ba moun wi. W ap rete wi. Jan m renmen moun Okap. Okay. W ap rete wi. Oh, m gen Lynn Lozama, se yon moun ke m renmen amò. Ou konn Lynn? Ah, timoun Okay cheri, ki nan, m ap mande Lynn si Lynn te ka fè yon entèvyou avè w, ki nan, kòman rele chanèl Ayiti a? Chanèl Island Magazine. Island Magazine, ok. Lynn Lozama. Bèl ti bagay, bon ti bagay. Li menm ansanm ak Gaby. Timoun Okay yo ye. Moun peyi w. Wi, moun Okay, moun Okay nou ye. Pa gen okenn sant non. Pa gen pwoblèm. M benyen a 6 è di maten la. Sa vle di pa gen pwoblèm. Afè de twa zwazo. Ou tande sa yon moun di, tankou Rutshelle la opòtinis, li gentan foure kò l anba. Wi, se sa menm. Di l se sa menm, m bloke l pou sa. M bloke l, kote m ap bloke l la? Wi, Alex. Se sa fout menm, m bloke w. Sa w antre dyòl ou nan afè m fè a, Rutshelle? Pa fout foure dyòl ou, dyòl ou nan bagay mwen. Tande non, tande non mwen. Tande non. On est déjà 3000 personnes qui nous regardent. Ou konn 5000, wi, maten te 3600. Ou konn 5000 la, faz mwen. Yè te 5450. Ok, laisse-moi voir quelque chose. Je vais partager sur ma page Facebook. Facebook. Wi. Natacha ak Rutshelle, wi. Merci chérie. Kote li pa la? Talè m ap fè foto avè l. So let me put it. M gen pil moun ou konnen m nan not Miami Beach la. Rutshelle tou prè m. Attends, laisse-moi aller sur ma page. Attends. Ou santi bon, wi, yon gason ap rete. Oh non, mais non, tu es sur ma page alors. Kòman m ta fè pa sou la page? Non, non, en fait, c'est la page officielle en fait. M konnen, wi. Li pral monte, ou pa bezwen pè, cheri. Comment tu sais? Paske m konnen ou p ap pa la. Depi yo wè bout figi w, tout moun yo k ap tann yo ekip ou yo. Ou gon ekip, m gon ekip. M gon ekip gang. M gen pou m fè yon bagay ansanm a Rutshelle wi la. On lòbèy a Rutshelle. Wi, we have to. We have to. We have to. Zanmi, e pa ti bèl non, mezanmi. Gade yon bote natirèl fanm Okay la. Se m ta fout yon sèl kout pwen video atè si e pa pou fanatik ou yo. Ou pa bezwen mete men nan bouch, pa gen sant. M p ap tonbe. M atè je gingòl. M ap salye prèske 3800 moun. Anba, anba, anba ti tèt, ti tèt live la. La. Ouais, je vous dis que mon album sort le 18 juin prochain, mais c'est déjà disponible en pré-order. Donc vous pouvez commander là dès maintenant, vous pouvez acheter l'album. Et la vidéo lyrique est disponible sur YouTube, sur ma page YouTube, c'est Rutshelle Guillaume. Si w poko swiv mwen sou paj YouTube la, pwofite fè sa, se Rutshelle Guillaume, epi ekoute m pale ankò. Pale kreyòl wi, gen moun ki pale anglè nan sèlman nan bagay la. Lè w fin pale fransè, pale kreyòl. Men kreyòl m ap pale la wi. Non, w di ekoute, il est sur ma page disponible. Ameriken yo pa konn sa. Ok. The M Pa La Ankò song is available on my YouTube channel, Rutshelle Guillaume. So please, guys, go on YouTube and then follow me on YouTube. And my album is gonna be available in June 18, but now you can pre-order the album. Gade yon pwoblèm, mezanmi. On est déjà 4300 personnes qui nous regardent. Kòman pou ta fè pa gen 4300? Li konn 7000, wi. Yè maten li te 5400, wi, ki t ap gade. Et tu disais quoi? Nou t ap pale de tout et de rien, se zuzu. Les zuzu réunis. Pa bliye icon nan, la méga star, mon icon, Jojo. Sèl mwen ki gen dwa di sa. Ti Joe pou ou, Jojo pou mwen. For you. Wow. Ou menm ki poko bay kòb la, 717 300 80 56. 500, 200 zuzu pou bay 500 dola. Sipòte. Epi ou menm ki an Ayiti, se 48 23 23 23. Gade, lè mwen nan vakans, m ap manje nou, m ap fè agresyon sou nou. C'est comme ça que tu es pour de vrai? Ou kontan? Pa la, m pa la ankò. Pa la, m pa la ankò. Non, je vais pas enlever mes lunettes. Désolée, je vais pas. Je vais pas le faire. We love you guys. We love you. We love you. Men bay ti kal nan chante a, nou te byen kòmanse ap pale. Di manmi papi ou pa bezwen rele mwen. Pa la, m pa la ankò. Epi ou mèt sispann sone telefòn mwen. Pa la, m pa la ankò. Oh oh! Gade yon pwoblèm pou lè moun gen vwa. Ti moun gade yon ou konn chante ou menm. Konsa wi. Si w pa te pès la w t ap ye. Hein? Si l pa. What you talking about? I don't know. What you talking I don't know. Sometimes I say things I don't even. You don't even know why to make people laugh. Oh my God, thank you guys. I love you. M ap salye 5000 moun anba live la. Déjà, on est déjà 5000 personnes. Bon, m ta 5500, 400 konbyen yè? Sa Rutshelle ap fè la? Li ta sipoze 10 000 moun paske gen 2 mega star la. Mais c'est l'heure. Je crois que les gens sont... Non chéri, se pa sa chéri. Nan paj mwen moun ap veye ni paw la. Lè w bon, depi w monte ou pozitiv, tout moun vle tande w chéri, e pa betiz ou pral di. Live la santi bon. Moun yo gen stress nan dèyè yo, yo gen afè de couvre-feu, yo gen sesi, yo gen sela. Yo jwenn yon live serye konsa, ou pa ta vle yo monte ladan. I know, right? Sa w fè, Rutshelle, m ap ba w kout dan, wi. Guys, I love you. E pa ti bèl, non. I love you. Ti kal pantalon byen sexy. Mezanmi, wè fi okay sa. Wè, tande koze. Se nou ou wè timoun. Thank you guys, we love you, we love you. So yeah, n ap pale de videyo a, de album nan. Pale non pitit, pa bon. Èske m ka lage ti tèt videyo? M poko, non m poko ap lage. Mezanmi gade yon pwoblèm, gade yon videyo. Men fi a depanse pou l pa fè. Yeah, no, we did a great job with the album and then for the M Pa La Ankò video, it's gonna be great. It's gonna be beautiful. It's very creative. So I cannot wait to share the video with you guys. M pa ka tann pou m pataje videyo avèk nou paske se yon videyo ki gen anpil kreyativite. Li vrèman bèl e nou vrèman pran san nou, pran tan nou pou nou reyalize videyo a. Je sors la vidéo, l'album, oui, le 18 juin prochain. Donc vous aurez la chance de voir une vidéo vraiment différente et vraiment dans la créativité, c'est extraordinaire. Donc vous allez aimer vraiment, vraiment. Merci, merci beaucoup. Ann ale fè l rive 10 000 moun. Pourquoi pas? Tu veux ça? Oui, pourquoi pas? Nou pale, ou gon album k ap deyò, cheri, yon bagay ekstraòdinè. Oui, c'est mon troisième album, Sa m sot wè la, gen bagay. Yon ti grenn foto m pa ka lage nan foto yo, ou poko? Enben, ok, rete. Enben, gade. Fon ti gade figi m, wi. M wè lè m di sa, ou fon jan w gade. Sa se figi natirèl ou lè w pa fache. M ap voye yon foto pou ou a lage l. W ap voye l? Voye l ban mwen. Voye l nan telefòn prive a. I'm ready, sweetie. I have to do my nail. I have a photo shoot. Oh, she have to do her nails too. Thank you. Se te Rutshelle, 5900 moun. E fè l rive 10 000. Et pourquoi pas? You see, mommy, you see how many people watching us? 5,900. Wow. She's a superstar, and I'm one too. So this is how they do it when you famous. Ou wè Rutshelle, timoun, nou abiye Rutshelle, nou wè teni Rutshelle. Èske nou wè timoun? Mèsi. Nou wè Rutshelle, ban m vin chita bò kot Rutshelle. Men li, wi, se yon pès ankò l ap mande m pou vin chita tou kole. Mwen se zong m vin fè, paske m gen photoshoot. Wouyy! Rutshelle, se la tifi a pral chita. Wi, mwen menm m ap chita la, se li k ap fè menm tou. 5900. What? On est presque à 6000 personnes qui nous regardent. Fò nou gade fòm nan non. On est déjà 6000 personnes. On est déjà 6000 personnes. Men pwoblèm nan. Merci, je vous aime. Merci, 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 je vous aime. 6000. Oh non. Nato, mwen lè sou paj Nato pou m vin lage videyo mwen. Mais franchement, il y a tellement de gens. Wi, m gen moun. Non, ou gen moun. Se mwen li nan moman. Se vrè moun. Ou gen vrè moun. Ou gen vrè moun. Tu as des vrais gens. Wi. Des vraies personnes. Paske m pa konn kijan m fè wobo, menm ou menm pou mache al ban men ou m bay telefòn nan. Tout frekan m frekan. Tout frekan m frekan, menm albòm nan m bezwen cheri, monchè m bay telefòn nan. Mi m ka nou ri m. Si nou ri m, m bloke nou. I'm gonna refill and then put a diamond on those and then Ou gen photoshoot toujou? Ou bèl, mwen fè ankò? Yeah. M t ap choute from 2 p.m. to 3 a.m. Mwen menm m gen youn a 2 zè, sa fè m vin fè menm, wi. Wi, m ap fè photoshoot pou m ka prepare m pou kèk ti bagay. Pou bagay la. Woy, Rutshelle pran la, wi. Wi, I have to. Fò ban m ti kout la, wi. Ah, oh no. I got you. Woy, ebyen pale non Rutshelle, kote y ap jwenn album nan? Album nan disponib an pre-order. Ou ka Pa ka gen 6500 moun, prèske 6600 moun pou pa pale. Li disponib sou an pre-order. Sa vle di ke ou ka order album nan depi kounye a. E l ap disponib, lè l disponib, l ap just monte sou telefòn ou otomatikman. E mizik lan disponib sou YouTube, sou iTunes, Amazon, CD Baby, so Spotify, everywhere ou ka tande mizik lan. And mizik lan rele M Pa La Ankò, se yon, vrèman, se yon trè, trè, trè bèl chanson ke m te gen chans travay sou li avèk Kadilak and Men mwen cheri non. Avèk great producer. So yeah, thank you for your support, guys. Mèsi paske nou pral tande mizik lan. Mèsi paske nou pral achte. Yo di m se fanatik malad mwen ye. Wi, w ap gade m la, mèsi. Hello, ça va, ça va? Ou pa sonje m non? Non. M te rankontre avè w nan airport la, m te fè foto ansanm ak madanm mwen. Oh. Wè, m toujou branche wi. M kontan wè w. Woo, kounye a m sonje. Oh my God, oh, that's great. That's great. Fò yo chache wè nou. They have to. Yo renmen nou, nou pozitif, fò pozitif. Wi. Paske m wè w pa vle bay zong ou pou yo netwaye l e m bezwen ale tou mwen menm vin fè zong mwen, fò m gentan al fè cheve m pou yo kole ti bò sa pou mwen, m pral fè photoshoot. Wi timoun, m gen zen pou nou. A m bat yonyon. Yonyon. Mennaj mwen. Ou e vre ou bezwen paj mwen an pa rete vivan? Ou panse se yon komedyèn m ye kon bagay fò m di. Kòman w bat li? M kale l. Why? M vakabon. M bare l a yon lòt fanm. M di met ajnou. Epi l met ajnou. M di vire dèyè w. Li vire dèyè l. M tonbe ba l baton. Gad je w cheri. M met sou m apre gad je w. Guys, I can't. What does that mean? What you mean nan? Ou pa konn lè yon fanm kale gason, m kale yonyon. Rutshelle sezi. M ale. Timoun m kale yonyon. Chair de tête live. Fè l rive 10 000. M bezwen 10 000 natirèl bon moun anba live la. San se pa wobo, paske m pa gen kòb m achte wobo. Kòb yo m voye ban nou anba live la. M chèche 10 moun a 100 dola m ban. Mèsi. Fò nou panse avèk moun ki an Ayiti la. M toujou ba yo kòb, m ba yo kòb pou yo fè biznis, m ede yo anpil. Ane pase m bay 27 mil. M mache mande pou yo. Avèk lè gran, gwo sponsor, moun nòmal, yo pa kokorat non. Pou yo ban m kòb, sa k ban m 1000, 1200, 2000, m voye ba yo. Pou janvye a no jou m gentan bay 7 moun 1000, 1000, 1000 dola. M gen plizyè moun m bay 100, 100, 100. Yo brase. E bon, pa swiv paj mwen an. Se pa konsa non, yo renmen m nan. Yo wè s on moun ki pozitif epi m ap montre yo kijan pou yo fè komès, kijan pou yo fè biznis epi m s on komedyèn tou m fè yo ri. M toujou gon blag pou yo. Maten an gon moun ki tiye m ki endispoze ba yon djòl. Je gingòl. Moun yo kontan. M di je gingòl konsa. M ba yo bagay pou yo mete nan TikTok. Ou gen TikTok tou, Nat? Non, m ta fè pa gen l non. E pa demwazèl m ye. M pa konprann ou. Bon, s on timoun m ye, demwazèl m ye, m pa gen TikTok. Kote pou moun yo ri, pou yo enjoy. Yo bezwen strès tiye moun yo. Fòk gon Natacha ki pozitiv, ki pou fè moun yo konnen ke malgre nenpòt sa k genyen, y ap rive anavan. E sa k fè m renmen chante a. E se konsa ke album mwen rele Quoi qu'il advienne. No matter what happen, keep doing what you love, keep doing what you doing. That's right. That's right. Fè sa w gen pou fè a, nenpòt jan sa ye, fè sa w gen pou fè a, oswa w ap rive ladan. Yeah. Ah, m gon ti grenn foto Rutshelle la. Yeah. Timoun, si nou wè videyo a, gen bagay wi. Yo pa ban m pèmisyon sa, e pou nou tann, tann pou nou gad afè nou pou kont nou. Yo te ban m bagay m lage gade fè wòl nou tande nou bezwen m pa gen ti zanmi m non. M ap ba w yon foto, m ap ba w yon foto. Ou ta fè pa ban m foto a. M ap ba w eksklizivite a. I'll give it to you. I'll give it to you. I'll send it to you. Ou fin lage l la aprè non, non, 2 zèdtan m ap voye screenshot ba w, 30 000 moun gade l, 50 000 moun. Se konsa yo ye. Wouyy, paj la hot. Wè. Thank you guys. Thank you. So now we have to go because n ap fè zong. We have to go. Ça a été un plaisir. We love you. We love you so much. I love you guys. And then thank you, Nat. Thank you. Thank you so much. Thank you. Pa bliye stream mizik la everywhere. Li disponib sou YouTube. We love you so much. Thank you so, so much. C'est un plaisir. Mouah. She's so popular. I love you guys. You know that? M al fè menm, m pral fè photoshoot lè m rive m a rele w ankò baby. Mouah, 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 mouah. Bye bye. 6000 moun pral fèmen, e pa 6000 wobo, se yon gwo bagay wi. Non, non, Lord, desann non. Desann non, ale. Desann stage la. Desann stage la. Oh my God. Yeah, pa bliye pou nou sipòte Rutshelle pou mwen tanpri. M pral la, nou gentan lage link lan, m pral fè l banm link lan pou m pin li, pou m ka pin li, se enpòtan. An nou sipòte fanm ayisyèn, an nou sipòte youn lòt, fanm kore fanm. Nou konnen m renmen Rutshelle Guillaume a mò, nou konn sa, tout tan m di l. Epi vwala. Bisous tout le monde. Bye bye.